Chè ami, mwen salye w nan lè sa, dans le nom puissant de Jésus-Christ. Se okazyon pa w la wi, l'heure de la prière, ansanm ak sèvitè w frè Edmond Jean Baptiste. Nou pral priye maten an pou sa Dye ye nan lavi nou e sa l ap kontinye ye nan lavi nou. Zanmi Ayiti, m salye w dans le nom puissant de Jésus-Christ. La sœur Rose Miguel, Bondye beni w. Bondye fè w gras, sè m, bon kouraj nan levanjil lan. Nou pral priye ansanm wi. N ap demare moman priyè sa a. Se nan liv 1 Pyè chapitre 4, le vèsè 7. N ap li pou ou an kreyòl. Tout bagay prèt pou fini. Se pou nou kenbe tèt nou an plas. Veye kò nou. Pou nou ka priye. Frè m, sè m, m pa konn si w wè tout bagay prèt pou fini. Èske w wè bagay yo fini? Amèn. Moun ki nan machin ki pral travay nan maten an. Èske w wè gen bagay ki ret ankò? Fon ti voye je sou montay yo. Fon ti gade anndan legliz. Èske w pa wè tout bagay prèt pou fini vre? Tout bagay fini wi frè m. Kisa w rete pou fè levanjil? Kisa w ap tann pou pran zam ou? Amèn. M santi pou m di w frè m. Lè m fin li pasaj sa 1 Pyè 4 vèsè 7 la, m santi pou m di Batis, Pannkotis, Kò de Kris, se pa lè pou n ap divize. Se pa lè pou n ta ap konstwi pil legliz. Se lè pou n ta ap konstwi la fratènite. Se lè pou n ta ap konstwi renmen youn ak lòt. Tan sa l pa tan ni metodis, ni pannkot, ni katolik. Se tan retou Kris la. Se tan pou prepare w pou ale rankontre, pou al fè rankont a ton Dye w la. Se tan pou prepare w paske tout bagay prèske fini. Tout sa Labib te di kòm avètisman yo pase deja frè m. Yon nasyon ap leve kont yon lòt nasyon. Pèp la pral terib. Nou pral egoyis, se sa l di wi. Di pèp la pral egoyis, youn pap vle wè lòt. Yon nasyon ap leve kont yon lòt nasyon. Zanmi m mwen vin di w prepare w a la rankont de ton Dye. Prepare w zanmi m, zanmi Kanada yo, Gwadloup. Lè de la priyè vin di w prepare toi a la rankont de ton Dye. Prepare w frè m. Mache tou sove. Pa ret tan ankò non. Yo tanm nan bis lan m pral travay, twonpèt la ka sone. Amèn. Pandan ke lè mò an Kris fin resisite, e ou menm kote w prale, sa w ap fè, èske w ap rete pou yo met so sou ou? Dieu immortel, Dieu invisible aji pou kelken la. Gen de moun ki pa santi anlèvman vre. Gen de moun ki pa fè okenn preparasyon pou y al rankontre w non. M Men se pa volonte yo pa genyen, Jezi. Se peche k mare yo. M ap mande w kounye a, dans le nom puissant de Jésus-Christ, ke w kanpe w batay pou kèlken, Yahweh. Mwen deklare l, m aktive l o non de Jezi. Nan okazyon sa, se ke w kanpe w batay pou de jèn moun ki gen desizyon pou fè levanjil. Men baka ba yo yon baryè. Gen de jèn fi m konnen k t ap fè levanjil sanntifye a. Men rive yon moman, yo devye sou wout la. Mwen mande w kanpe pou yo presye Sovè Jezi. Kanpe pou yo le wa dè wa. Lè w kanpe baka tonbe. Lè w kanpe peche tonbe. Gen moun ki pa ka pèdi a wi. Fò w fè yon bagay pou yo. Fè yon bagay pou la fanmi Toussaint. Fè yon bagay Joey Montel pou la fanmi Edmond. Fè yon bagay Yahweh pou la fanmi Joseph. Gen lè yo ta vle sove, e baka le dyab mete yo an kaptivite. Moman sa mwen deklare dans le nom puissant de Jésus-Christ, kèlkeswa nanm ki pa nan eta de preparasyon pou y al rankontre w nan lèzè, mwen deklare ke lonksyon anlèvman tonbe nan lavi yo. Ke yo santi nesesite pou yo fè levanjil. Ke yo santi yo pouse pou yo fè levanjil ou mande a. Non de Jezi. Fè yo gras Yahweh. Paske y ap chache ou. Yo bezwen plis ke avan Yahweh. Gen de moun ki pral travay maten an. Ki bezwen bakòp. Gen de travay y ap antre. Si yo pa avè yo, yo p ap ka sòti vivan. Paske gen trèt nan travay la. N ap mande w kanpe pou yo. Gen de moun kounye a Dieu montagne vizib k ap pran machin yo, ki pral sòti. M ap mande w pandan ke yo sou highway an, poze men beni w lan sou yo. Poze men k pa ka fè aksidan sou yo. Bouch ou pa janm konn chape Yahweh. Depi w di w ap fè yon bagay, w ap fè l kanmenm. Depi w di w ap aji pou mwen, w ap aji kanmenm. Sa ka rive lè a poko rive frè m pou l pale pou ou. Men non w nan kaye deja. Ou pa ka echwe non. Bon, èske w pa santi w grangou prezans Jezi? Èske w pa santi w swaf li nan yon lòt nivo? Zanmi m ap redi w li ankò. Se pa tan pou w ap fè tilititi nan levanjil. Se tan pou w prepare w pou al la rankont de ton Dye. Se tan pou Pannkot ini avèk Batis. Se lè pou Izrayèl pa lafwa ini avèk Ebenezè. Amèn. Se lè pou kò de Kris chache anbwase avèk lòt legliz yo. Se pa tan pou nan legliz pa m pi bon non zanmi m. Se yon sèl tan li ye wi, tan a la rankont de ton Dieu. Amèn. Se yon sèl tan li ye frè m, m ap redi w li ankò. Se sèl tan pou al rankontre Jezi. Se tan sa a. Se tan sa k rive. Se tan pou ni de jèn gason kanpe k ap medite. Amèn. Mwen raple m Pyè rive l al preche 3000 moun vini a la repantans. Se tan sa a. Se pa tan pou ap pale moun mal frè m. Se pa tan pastè pou ap mande sèlman lajan ofrand. Men se tan pou preche levanjil santifye a tou zanmi m. Se tan pou preche levanjil repantans lan. Amèn. Jezi kòmanse ministè l an dizan, Repentez-vous, le royaume des cieux est proche. Se kòmsa Dye ak Jezi Kris a kòmanse son ministè. Men poukwa pa anndan legliz pa ka gen mesaj sa yo repantans? Zanmi m kote w ye, zanmi Brezil, Kanado, Lafrans, zanmi Repiblik Dominikèn nou yo, preparez-vous à la rencontre de ton Dieu. Prépare-toi à la rencontre de ton Dieu, zanmi m. Li pa yon fab, Jésus revient bientôt. Prepare w frè m. Chè entènot prepare w. Kèlkeswa kote w ye à la rencontre de ton Dieu. Kit ou vle l, kit ou pa vle l, Jésus revient bientôt. Men Jezi vle sove w frè m. Gen de moun nan moman sa, o non de Jezi m deklare, kèlkeswa obstak ki te ka fè yo pa wè laglwa w, ke yo tonbe devan yo, kèlkeswa randevou, kèlkeswa kondisyon yo ta genyen pou pita, ki te ka fè yo pa tande vwa w, amèn, ki ka fè yo pa tande son twonpèt ou a, mwen deklare dan le non pisan de Jezi Kris ke yo anile. E kounye a m santi pou m deklare l frè m pa konn si w dakò l avè m. Kounye a m deklare sou lavi w, dan le non pisan de Jezi Kris, ke lonksyon anlèvman antre nan lavi w, ke dife syèl la tonbe nan ou, ke w santi w cho. Kounye a m deklare ke w santi w chalè pou w fè levanjil, ke w santi w chalè pou w renmen priye, ke w santi w chalè pou w renmen adore, ke w santi w chalè pou w renmen sanktifye le non vrè Dye a, ke w santi w chalè, ou pa ka frèt ankò. Malgre w nan yon peyi k frèt, men vi espirityèl ou pa ka frèt. Amèn. Zanmi Chili yo, poukisa w pa prepare w? Se pou w ap bourike chache manje pou manje. Konbyen fwa w konekte a lè de la priyè pou w beni? Konbyen fwa w konekte? Amèn. Konbyen fwa w moute sou YouTube? Konbyen fwa w pran Bib ou pou w li yon pasaj? E konbyen fwa w ap prepare w ale a rankont de ton Dye? Li pa yon fab non frè m. Ke l pe ke l ton, Jezi revyen byento. M ap mande ak pastè m yo, evanjelis mwen yo, apot mwen yo, ann preche levanjil santifye a. Se pa lè pou ap di frè al mèt vini l ap jwenn bèl kay, lè sa pase deja. Se lè prepare w legliz. Se lè pou epe w nan men w. Se lè pou ap balanse epe w konn baka. Se lè pou fè konnen si w se kretyen, si w se baka. Zanmi m gon lapli k pral tonbe talè konsa. Tout kònèy ki abiye an plimaj pijon yo, lapli a pral retire tout penti blan k sou yo. Se lè tout kabrit ki degize yo an mouton pou yo antre nan nòs la. Anvan yo antre nan pòt maryaj la, gen yon moun ki nan pòt la k ap sonde yo. Gen yon zanj ki kanpe, gen yon santinèl ki kanpe nan pòt la. Amèn. Menm jan l di, sous regard de Jésus, le repos sera bien doux. Men ki ka w frè m? Ou pase mizè nan peyi blan, ou pase mizè nan peyi w, blan rele nan tèt ou, pou w al nan lanfè ankò frè m, m pa dakò nan le non puissant de Jésus. Gen moun maten an, se yon fik lanmò ki pa pou ou sipoze kite l pou ka jwenn syèl la. E sa l di la wi, tout bagay prèske fini. Gen moun jodi a, se yon madan marye k lanmò ap bezwen kite l ale, kite l ale. Petèt li ta rankontre Dye pa l la frè m. Gen de jèn gason m vin di w maten an. Amèn. Se jèn fi sa k lanmou l, ou konnen l pa pou ou, konnen w p ap viv avè l. Se lage yo vin di w lage l pou w ka al rankontre Dye w la. M pa konn ki Dye w ap sèvi. Men m ap ankouraje w sèvi le vrè Dye tou pwisan. Se li ki Alfa Lomega, le Dieu Tout-Puissant. Vin ankouraje w sèvi l. Kèlkeswa kote w ye frè m. Ke w santi la prezans de la Trinite nan lavi w. Frè m, li pa yon fab non, m renmen w nan le Senyè. Men si m pa di w kite peche, si m pa di w tan fini deja, e sa l di wi nan 1 Pyè 4 la, vèsè 7 la. Tout bagay fini. Ann prepare nou. Prepare a tradui an kisa? Ann kite bay manti. Prepare a tradui ann kite fè mansonj. Prepare a vle di ann kite fè jalouzi, ann kite rayi sa frè w posede. Prepare a vle di ann fè levanjil mizapa, mèt o mizapa pou sèvi le vrè Dye Toupwisan. E sa prepare a vle di wi frè m. Prepare a vle di ou se envite lan nòs anyo a gon jan pou viv. Prepare a vle di ann amèn. Prepare a vle di se kite madan marye k lanmò lan frè m ou konnen l marye. Prepare a vle di mesye marye ou konnen ou pa p ret a jèn fi an kite l ale. Prepare a vle di ou menm mesye marye kite a madanm ou se rejwenn li. Dye pral mande w kont pi devan. Si tout fwa w ta rive anvan an, Dye pral kesyone w. Où est ta femme? Kot moun li te met kote w la? Santi pou m di lan okazyon sa a, kèlkeswa mesye marye, madan marye k ap tande lèd lapriyè, ou gon bagay ou sipoze fè, rejwenn madanm ou frè m. Dye pa konn dezyèm sa w genyen an, se Satan k konnen l. E m santi pou m di avèk yon jèn gason, Dye pa konn dezyèm fiyansay sa w gen nan men w lan. Se premye a l te ba ou, se premye a l konnen. Tout sa nan prepare a wi. Frè Gadi Bondye beni w. Pastè Gadi Bondye beni w. Depi Chili. Ke w santi la prezans de Dye. Prepare w òm de Dye. M konnen w preparasyon la pou al rankontre Dye la. M konnen w preparasyon frè Frantz. Pou al rankontre le vrè Dye. Amèn. Ke l kit retwouve l frè m. Amèn, amèn. Amèn. Amèn, amèn. Jezi n vle kriye kounye a pou n pa kriye nan dènye tan an. Nou vle kriye pandan n sou tè a pou n pa al kriye nan dènye jou an. Nou vle rega w di n byenveni wi Dye damou. Kèlkeswa jan sa ye n vle sove dan le non pwisan de Jezi. N ap mande w batay pou nou, aji pou nou. Se te frè w zanmi w frè Edmond Jean Baptiste, l'heure de la prière. M ap mande w tanpri, pa bliye abòne avèk chanèl la, avèk kanal la, pataje l, share li, kòmante. Anfen ke ministè a va rive pi lwen, e plis moun va tande lapawòl. Mwen deklare kounye a ou menm ki pral travay, ke le san de Jezi akonpanye ou. Ou menm ki pral lekòl, ke le san de Jezi pwoteje ou. Ou menm ki pral nan travay, ke Dye pran kontwòl machin w ap moute a. Ou menm k ap antre lakay ou kounye a, m deklare ke w antre tou beni. M deklare ke lonksyon anlèvman tonbe nan lavi w zanmi. Ke Dye pase avè w odesi de tout ot yo. Ke Dye fè sa, men mari a pat dakò l fè a pou ou dan le non de Jezi. M kite w la wi zanmi m. Reste a la pè de Dye. Reste a fòs la Trinite. Rezilta pouvwa gwo ponyèt la. Celui qui marche au milieu de sept chandeliers. Amen. Bondye beni w. Mwen deklare sou vi w jèn gason, levanjil pou fè. Deklare sou lavi w lan syèl ou prale kil pe kil tonn. Se pou wè laglwa o non de Jezi. Mwen mwen dan le non pwisan de Jezi, m ap envite w abòne ak kanal la. Dye pap manke pa beni w. Tchaw tchaw, mwen salye w lan non pwisan Jezi. Vive la puissance de la Trinité nan lavi w o non de Jezi. Amen, amen. Amen, amen. Bondye beni w zanmi m. Bondye beni w. Bondye touche w zanmi m. Se te lè de la priyè ansanm ak sèvitè w frè Jean Baptiste Edmond. Bondye beni w.